Atik 136 konstitisyon an klè, le président il est le garant de la bonne marche des institutions. E se sa k fè Leta, mwen menm ki kanpe la avèk nou la a, Leta peye m pou m travay, pa vre? Mwen te di ke m sonje m te pale de nan 7 jou ki gen nan semèn nan, m t ap fè 3 jou Pòtoprens, 2 jou, 3 jou an pwovens, yon jou pou fanmi m. Mwen di nou aprè 3 zan e kèlke jou, m pa kwè m ko bay fanmi m 2 jou. Sa vle di, mwen travay pafwa 7 jou sou 7. Mwen travay pafwa 20 èdtan pa jou. Tèlman bagay yo, yo konplike e yo grav. Jodi an, m pwofite pou m di chak moun nan nivo pa yo, ki konsène pa pwoblèm ensekirite a, patikilyèman lapolis nasyonal, ki la pou pwoteje e sèvi yo, pou ke jodi an, lòd ka met nan dezòd. M pale avèk lòt antite nan Leta yo, Ministè Jistis, Ministè Enteryè, Sekretèri Deta Sekirite Piblik, Komisè gouvènman sou 18 jiridiksyon peyi a, spesyalman komisè gouvènman Pòtoprens, komisè gouvènman Kwadèboukè, k ap gade m la, k ap tande m. Fò tout machin Leta li vin o sèvis pèp la, paske moun yo, sa k ap pase a la, se pa sa ke yo mande. E m pwofite okazyon an pou m di manm CNDDR yo, ke wòl ke yo genyen, se te pou ankouraje dezameman e ankouraje reyensèsyon. M pwofite pale avèk zanmi nou nan kominote entènasyonal la, ki nan epòk te gen menm pwoblèm sa yo nan peyi a. M vle pale, pa egzanp, epòk 2004. Mwen konnen ki kout men ki te bay o nivo de komisyon dezameman an. M pwofite okazyon an pou m di yo, n ap tann menm kout men sa yo. Ki pou pèmèt ke nou menm, wòl nou Leta, se anpeche bandi bay pèp la pwoblèm. Men, fò n pa bliye, bandi ki gen volonte, moun ki gen zam nan men w ki deside pou remèt li a, ou konn sa. Se yon twazyèm wout ke nou kreye pou ou. Paske pa bliye nou di w lè yon moun gen yon zam nan men w gen 2 wout. Yonn ki rele prizon, lòt la rele simityè. Men gen yon twazyèm wout ke nou kreye pou ou, se sa wout ki rele reyensèsyon sosyal la. Sa vle di si w deside remèt zam nan, Komisyon nasyonal dezameman e de reyensèsyon an la e li la pou l vin travay avèk ou, pou pran zam nan nan men w, pou sa w ap fè avè l la. Paske mwen menm mwen di l jodi, misyon chak moun ki gen yon djòb leta nan men w, se sèvi pèp la.